salye tout moun, e se Mèt Franley Julien. Nou konnen m, anpil nan nou konn wè videyo m yo. Mwen m se yon avoka imigrasyon ki travay nan tout 50 eta ameriken yo. Jodi a m vin ak yon gwo nouvèl, se pwogram de sa yo rele Humanitarian Parole, pawòl imanitè, e ke administrasyon Biden nan vini avèk li, ki pèmèt ke yon moun ki Ozetazini kapab sponsorize yon moun k ap viv, yon sitwayen ayisyen k ap viv ann Ayiti, pou pèmèt ou rantre Ozetazini. M wè gen anpil pale k ap fèt, men m te vle vrèman fè yon videyo kote ke nou gen enfòmasyon presiz pou ke nou pa al fè kòve e ke tout moun ki kalifye, ki elijib pou li e ki enterese a pwogram nan, ke yo ka pran avantaj de pwogram nan. Alò, ti videyo sa pral trè kout, men l ap genyen 3 pati ladan l. Premyè pati a, se kiyès ki ka yon sponsor, sa vle di kiyès ki ka sponsorize yon moun, sipòte yon moun pou fè l antre. Dezyèmman, kiyès ki ka benefisye de pwogram nan. E twazyèmman, kisa pwosesis la ye. Ok? Donk, premye pati a trè fasil. E kiyès ki ka deside yon sponsor? Premyèman, li ka yon moun, li ka yon enstitisyon, li ka yon biznis. Ou ka yon biznis ka deside l ap sponsorize yon moun pou rantre nan pwogram nan. Dezyèmman, sponsor sa a, moun sa a, li kapab yon sitwayen ameriken, li kapab yon rezidan dèzetazini, li kapab yon nasyonal dèzetazini, gon ti nyans nou pa bezwen rantre ladan l. Li kapab tou yon moun ki gen azil oubyen ki gen tps. Si w gen azil oubyen w gen tps, ou kapab pwofite de pwogram sa a pou w fè yon moun antre. Yon kesyon ki pral vin anpil, èske m t oblije fè taks deja? Non, ou pa oblije fè taks deja. Yon avoka konpetan konnen kòman pou l fè pou fè w kalifye kòm sponsor pou w fè yon moun antre nan pwogram nan. Mentnan, yon moun ki gen azil, aplikasyon azil ou, yo poko tande l, èske w ka fè yon moun antre? Non. Yon moun ki premyè fwa ou aplike pou tps, yo poko ba w tps, èske w ka fè yon moun antre? Non. Sepandan, yon moun ki te gen tps deja, tps ou ekspire, e ou w ap renouvle tps ou, yo konsidere ke ou in status e moun sa a ou kapab fè yon moun antre. Mentnan, e yn fwa ke ou reyini kondisyon sa yo e kòm sponsor, ou pral fè aplikasyon an. Pandan pwosesis aplikasyon an, yo pral fè sa yo rele yon vetting pou ou. Vetting nan se pou kisa? Se pou wè èske ou menm ou pa poze yon pwoblèm de yon risk pou moun ke w ap fè antre a. Èske se yon pedofil ou ye, w ap eseye fè yon timoun antre? Se jan de bagay sa yo pou yo wè èske moun sa a, sponsor sa a pa gen kenn pwoblèm d'ordre public avèk aplikasyon w la. Mentnan, e yon moun ka sponsorize plizyè moun, depi ou gen mwayen finansye yo pou sa, e plizyè moun tou ka met ansanm pou sponsorize yon moun si yon sèl moun pa gen ase mwayen finansye pou sa. Kòman ou detèmine mwayen finansye yo? Ou detèmine yo apati de seuil de pauvreté a, gon dokiman pou sa ke avoka yo konnen, men nan fòmilè sa a, nan aplikasyon sa a, yo gon tandans, menm lè ou pa fin rive satisfè seuil de pauvreté a, yo ka kite w pase paske se yon bagay imanitè ke li ye. Mentnan, e lòt bagay ki enpòtan tou, li pa enpòtan ke moun nan se fanmi w ke l ye. Sèlman nan aplikasyon an, w ap di ki lyen nou genyen. Èske moun sa se yon bon zanmi? Èske moun sa nou te rete nan menm katye? Men li pa oblije yon manm fanmi ou. Sa se pou moun k ap sponsorize a. Dezyèmman, an nou pale kounye a la a de moun k ap benefisyè a. Benefisyè a, premye bagay la, fò se yon sitwayen ayisyen ke l ye. Si l pa sitwayen ayisyen, fò se fanmi imedyat yon sitwayen ayisyen. Sa se yon konsèp jiridik ke l ye nan Etazini. Kisa yo konsidere pou aplikasyon sa a, fanmi imedyat? Fanmi imedyat la, se mari w oubyen madanm ou, oubyen patenè ou ki ap viv nan plasaj avè w. Yon patenè ki ap viv nan plasaj avè w, li konsidere kòm fanmi imedyat. E yon timoun, pitit ou ki poko gen 21 an, li konsidere kòm fanmi imedyat de yon sitwayen ayisyen. Poukisa m fè distenksyon sa a? Sa vle di ke ou menm ou sitwayen ayisyen, ou konnen w deja kalifye, men ou marye ak yon fransèz ann Ayiti. Èske ou ka, fransèz la ka vini? Wi, li kapab vini paske li fè pati de fanmi imedyat ou. Ou menm tou ki ap aplike a, fòk, si se ou ki aplikan prensipal, ou pa ka genyen doub nasyonalite, kòmsi nasyonalite yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa kapab rezidan yon lòt peyi apre Ayiti, ou pa ka refijye, gen estati refijye yon lòt peyi apre Ayiti. Ou menm ki ann Ayiti a k ap eseye vini an. Sepandan, e moun nan li menm k ap benefisye de ou a, sa vle di ke ou marye ak yon fransèz, se si ke ou menm se benefisyè a, gon moun Etazini k ap aplike pou ou, men madanm ou se fransèz, madanm ou kapab fè aplikasyon pa l tou, sou baz ke li menm se fransèz li ye e ke li marye ak yon sitwayen ayisyen. Mentnan, e yonn nan bagay ki enpòtan ankò pou nou fè resòti, sè ke sitwayen ayisyen sa ke n ap pale a, oubyen fanmi imedyat sitwayen ayisyen sa a, ou kapab nan nenpòt ki peyi lè aplikasyon ap fèt, sof Lèzetazini. Ok? Sa vle di ke yo pa ka Ozetazini lè aplikasyon ap fèt. E m anvi di tout moun tou, m ap sonje di nou sa, pa ale Meksik al eseye travèse fwontyè a. Apati moman ke pwogram sa a kòmanse, yo pral, depi yo pran Ayisyen, paske yo ba w vwa legal la kounye a pou vini, si yo pran w sou Meksik, yo pral refoule w, yo pral voye w ale e ou p ap ka patisipe nan pwogram nan ankò. Donk li enpòtan pou nou konprann sa, pa ale Meksik apati de jodi a, paske pwogram sa a ouvè, nou ka benefisye de yon avni legal. Mentnan, pou benefisyè yo ankò, si gon timoun de mwen de 18 an, fòk li vwayaje avèk paran li. Sa vle di, si yon moun ap sipòt, ap sponsorize yon timoun de mwen de 18 an, fòk paran li ap benefisye de pwogram nan tou, otreman, yo p ap kite l soti. Ok? Aplikan prensipal la, nou pale de sa deja, li pa ka gen lòt nasyonalite, men moun ki ap benefisye de pwogram nan tou, yo pa kapab te depòte w nan dènye 5 an yo. Si ou te vin Ozetazini e ke yo te depòte w nan dènye 5 an yo, ou pa ka benefisye de pwogram nan. Si ou te vin Ozetazini, yo te depòte w tou, e ke, paske avoka yo konn sa, gen de lè yo depòte w se pou 10 an ke w pa ka tounen, gen de lè yo depòte w se pou 20 an, enben si ou te gen yon depòtasyon e ke peryòd la pou depòtasyon an poko fini, ou pa ka vini non pli anvan peryòd sa a pa ekoule. Sa trè enpòtan. Answit, w ap bezwen yon paspò valid, ki se yon paspò ayisyen pou w benefisye de pwogram nan. Pwosesis la, kounye a n ap pale de li. Pwosesis la, se premyèman, sponsor a l ap fè aplikasyon an pou ou. Dezyèmman, w ap bezwen yon email, paske yo pral ekri w nan email. Nan email la, yo pral okipe afè papye travay pou ou. Yo pral ba w papye vwayaj e lè yo voye papye vwayaj la pou ou, li valid pou 90 jou pou w ka vini Ozetazini. Lè kounye a w pran papye vwayaj la pou w ka vini avèk ou Ozetazini, e lè w rive nan ayewopò la oubyen nan pò, kèlkeswa mwayen ou itilize a, ofisye imigrasyon an li pral deside konbyen peryòd y ap ba w li, men majorite moun, si se pa tout, ap genyen l pou 2 zan, paske pwogram nan se jiska 2 zan, men ofisye a, m vle di w sa, li gen yon diskresyon kote ke l ka di a moun sa pou yon rezon ou pou yon lòt m ap ba w li pou 1 an sèlman, men se pa anyen paske se yon pwogram ki nou prèske si pral renouvle. Mentnan lè w vin nan peyi a Ozetazini ou genyen stati legal. Si ou vin marye avèk yon moun Ozetazini, ou pa gen pou w retounen an Ayiti pou ke w al fè rezidans, w ap ka fè rezidans w isit Ozetazini. Jodi a, n ap fè videyo sa le 5 janvye 2023. Pwogram lan ouvè le 6 janvye 2023. Sa vle di ke apati de 6 janvye, vandredi 6 janvye 2023, aplikasyon yo ap kòmanse. E tout moun ki bezwen ke nou ede yo nan Law Offices of Frande Julien, ou konnen nou gen ekspertiz la pou sa, w ap rele nou nan 305 290 38 38. Ou menm, se sponsor a ki pou rele nou, e kèlkeswa eta kote w ye a, nou gen enfrastrikti, nou gen lojisyèl yo pou ke nou pèmèt nou ede w pou fè pwosesis la yon pwosesis trè soup pou ke pa gen kenn pwoblèm.